Hi guys, sa k ap fèt mes amours? Jodi a Chin Family tounen back avèk yon lòt diferan videyo pou nou, pou ou menm k ap gade videyo sa. Jodi a m vin avèk yon bèl ti videyo pou ou. Mes amours, m di yon gran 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 salitasyon avèk nou tout ki pral gade m, m di yon gran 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 salitasyon. Mes amours, m kontan jodi a pou m tounen back avè nou avèk yon lòt bèl bèl videyo sou chanèl la. Guys, m vrèman kontan, m pa konn kòman pou m ta di nou mèsi, mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la. Ou menm ki poko fè pati fanmi sa, Achin Family, degaje w fè pati fanmi sa. Sa w ap tann toujou? Abòne mes amours, voye yon fanmi, yon zanmi w vin abòne a chanèl la. E m di nou yon gran gran mèsi pou travay sa m wè nou fè sou chanèl la. Nou vrèman fè yon gran gran efò sou chanèl la. Paske m wè atout m pa vrèman poste, m wè nou abòne, nou pa lage fanmi an, m wè nou abòne, m kontan, nou pataje videyo yo avèk zanmi nou, fanmi nou, m vrèman kontan. E ou menm ki poko fè pati fanmi sa, degaje w, m pa konn sa w ap tann. Mes amours, sa m ap di nou guys, sa m vin, videyo m pote pou nou jodi a, m p ap vrèman rete, m vin di nou ke mwen tounen back, m tounen back again, back again, m tounen back, mes amours. Mwen vin di nou, pral gen bagay sou chanèl la, pral gen bagay, mes amours, pral gen vlog, prank, pral gen anpil bagay, pral gen story, pral gen anpil bagay, mes amours, e nou pral konnen plis kisa Achin Family ye. Guys, m te vrèman busy, m te vrèman okipe. E sa fè nou wè nou pa t wè mwen, mwen pa t poste. E m te pa t santi m te an sante. Mwen pa t an sante. Anplis, mwen te vrèman strese. Sa vle di, depi w wè m strese, m pa fokis pou m fè videyo. M just, m rete, m poze m. And then, epi, tounen back, mes amours. Ok, m vrèman kontan. Pase m wè atout m pa poste, nou toujou abòne a chanèl la. Nou toujou envite nou yon fanmi, yon zanmi nou vin abòne a chanèl la. E nou p ap regrèt sa, mes amours. E m te vin di nou, m vin anonse nou ke mwen gen pou m fè yon giveaway sou chanèl la. M gen pou m fè li, men m ap tann m rive avèk 1000 abòne. Degaje nou pou nou ban m 1K a. Degaje nou, mes amours. Pataje l, pataje l, mes amours. Paske gen bagay ki pral vini sou chanèl la, guys. Paske m gen pou m fè yon giveaway. E m di nou yon gran, gran mèsi. Paske si se pa t nou menm, chanèl la pa t ap rive avèk valè abòne li ye jodi a. E m konnen sa pa chay pou nou pa fè l avan. M konnen sa pa chay pou nou pa fè l avan fen ane a rive. Avan ane de, pa fen ane non, avan, wi, fen ane. Pou ta di, m pa menm di avan mwa desanm nan, paske mwa desanm prèske rive. M konnen nan kòmansman mwa desanm nan kanmenm, m konnen n ap ban mwen 1K a, m konnen n ap pataje l avèk fanmi nou, zanmi nou. Anpi m konnen n ap fè m rive avèk 1K a. Depi m rive avèk 1K, m ap fè yon giveaway sou chanèl la. M ap fè yon giveaway. M ap bay anpil bèl, m gen anpil sipriz pou nou, mes amours. M gen anpil sipriz pou nou. E m ap tann nou. E m konnen n ap fè m rive avè l, paske sa pa twò piti pou nou pa fè. Sa pa twò kòmsi twò gran ou, ok. Kòman m ta di sa? Ya, m konnen sa twò piti. E pa twò, sa twò piti pou nou pa fè, guys, sorry. Sa twò piti. E m konnen n ap voye anpil, m konnen n ap pataje videyo pou mwen avèk fanmi nou, zanmi nou. E mes amours, m vrèman kontan dèske m tounen back sou chanèl la. Paske m te santi m yon ti jan strese pou paske m wè, m te yon ti jan, kòman di sa, tris, m te yon ti jan tris, paske m wè m pa t fè videyo, m pa lage anyen, sa fè anpil tan. M konn lage kèk ti videyo pafwa konsa, men pou di parèt konsa pale avè nou, m te lage fanmi an, men sa pa fèt ankò, men nou menm tou ankouraje mwen, ankouraje m avèk travay m ap fè a, ankouraje mwen, men m konnen m p ap twò prese, m p ap twò prese, men m konnen yon jou m ap rive kanmenm avèk chanèl la, m konnen yon jou, e nou menm tou n ap ankouraje m, e m konnen tou nou ka fè m rive avèk chanèl la, paske sa twò piti pou nou pa fè. E m di nou mèsi anpil, anpil. E m di mèsi a anpil moun. M di mèsi avèk anpil moun ki pataje videyo mwen, ki pataje, ki fè mwen rive a valè abòne m ye a. E m konnen nou pral plis pataje l pou mwen. M konnen n ap fè m rive a 1K a kanmenm. E m prèske rive, m p ap dekouraje. M pa p dekouraje, m te fin pou m dekouraje, guys. Men te gon moun ki te pale avè m, lè l wè m pa poste. M pa poste, men depi l vle m site non l, nan lòt videyo m ap site non li, mwen di l mèsi anpil, paske l te di m konsa, pa dekouraje, sorry guys, li te di m pa dekouraje, li di m pa dekouraje, paske l wè m te dekouraje, li di non, pa dekouraje, paske ou kòmanse pa lage chanèl la nan wout, ou mèt kontinye mete videyo, toujou bagay, fanatik ou yo, ou pa gen move fanatik, fanatik ou yo ap ede w, y ap toujou pataje l pou ou, y ap toujou bagay. Nan m di an, m vrèman, anplis tou m pa t gen tan, anplis sante a pa t fin anfòm tou, kounye a m di ok, kounye a m di ok, m ap tounen back nan chanèl la, m ap tounen back, men m tounen back, mes amours, m tounen back, men m di nou mèsi anpil, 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 e m ap kontinye di nou mèsi, paske se pa t nou menm, kote chanèl la rive la, l pa t ap rive, m di nou mèsi anpil, fanatik mwen yo, fan mwen yo, m di mèsi anpil, anpil. E m kontan anpil, m pa vle videyo sa twò long, paske m pa t vini pou m te fè videyo a long. M pa t vini pou m te fè videyo a long, m pa vle li twò long, mes amours. M vrèman kontan. Nan kè m pou nou ta ri, tèlman m kontan ke m ap tounen back sou chanèl la. E pataje videyo a pou mwen. Bay videyo a yon like, abòne l, e peze bouton ti klòch la pou nenpòt videyo pou m lage pou ka jwenn li avan. Ou menm k ap gade m la, pa kite lòt moun jwenn videyo a avan, ou bat pou jwenn li avan. Epi, share l avèk yon zanmi w, fanmi w. Epi, e sa m te pote pou nou jodi a, mes amours, m ap tounen. M gen pou m pot bagay pou nou, nou mèt tann. M ap tounen, m tounen back, e pa m ap tounen non, m tounen, mes amours, m tounen. E m ap tann nan semèn nan ankò, m ap poste yon lòt videyo pou nou, mes amours. E, ti videyo sa m te pote pou nou jodi a, guys, bye! N a wè, à la prochaine nan yon lòt videyo, yon bèl, bèl lòt videyo k ap vini. Bye! Ciao!.